Prezidan Jovenel, ban m fè yon ti pale avè w. Sa m wè k ap fèt la la, m pa konn poukisa l ap fèt, kilès ki fè w fè l, kilès k ap pouse w fè l, m pa konn si se dyab k ap manje w, m pa konnen si se nan lougawou y al vann ou, m pa konnen si se kèk move bagay yo fè dèyè w, si se giyon yo met dèyè w, m pa konn sa l ye. Ki fè m wè ou kòmanse ap aji tankou yon moun ki fou. M pa kwè w sou. Prezidan Jovenel, resezi w tande. Atak kont tout atis la, li pap bon. Afè depi yon moun pa dakò avè w fò l mouri oubyen fò arete l la, l ap sispann. Prezidan Jovenel, resezi w. Afè depi yon moun gen yon ide kontrè a pa w fò l mouri oubyen fò l nan prizon, fò yo arete l, fò yo pèsekite l, fò yo sètòp li a, l ap sispann. Sispann sa w ap fè a Prezidan Jovenel, li pap mennen w pyès kote. E nenpòt moun ki ba w konsèy sa pa renmen w. Afè de mache arete atis ki pa dakò avè w oubyen gen opinyon kontrè a, nou pap pran l nan men w Prezidan Jovenel. Sispann rans sa. Se pa sa lè yo mete w pou fè. Bay kouran pito. Met teleferik la pito. Bay peyi a sekirite pito. Se bagay sa yo mande w, sispann kidnaping nan, sispann vyòl la, sispann vòl la. E sekirite yo bezwen nan peyi a. Se pa anmerde moun. Prezidan, m ap repete pou ou ankò, resezi w. M pa konn sa yo fè dèyè w ki fè w ap aji konsa. Men resezi w,